Mary, Mary, Mary! Vòlè! Vòlè! E pa valiz ou nan do, kounye a w ap chape poul ou? A monchè, n ap sot nan solèy la. Vòlè! Kòman vòlè a? Men konnen bagay vòlè w ye? Kòman sa? Kòm ou te di 8 jou, jodi a fè 8 jou, rale m kòb mwen. Mesye, men m pa gen, m prale la, m pral pran lajan nan men Merantini. Mwen pa gen, m pral pran lajan nan men. Tonnè kraze m, m p ap fout pale, w ap rale m kòb mwen la. Kòman sa, kòman sa m pa gen? Pa kolo, kou w je chèch. Kòman sa? Kou w se yon vòlè. Sa k ap pase w la? Ou menm fenk sot avèk ti blan la. Ti blan di konsa l pa vann okenn tè. Kounye a w di konsa ki blan ki sou achte tè sa? Sa ti blan di w? Ti blan di l pa fout vann ou tè. Mesye, ti blan vòlè vre. Ti blan vòlè vre. Ti blan pa bon moun vre. Ou wè lè yo te depòte misye sot aletranje pou vòlè a, yo te pran l nan dil la, nan dwòg la. Ou wè se ti blan pa moun mesye. Men resi ti blan ban mwen, men resi ti blan ban mwen sou tè a konpa pa men resi ti blan ban mwen mesye. Epi pou ti blan ay di w konsa m pa achte tè a. Pè Kolo. Bon ti blan di konsa tè a se pwa e li e ben kisa mayi gonbo li pral kanpe sou tè li pa konn sa pou l ale kote w trouve sa. Pa okipe ti blan. Sa w konnen? Ti blan di m pou m ba l fè rekòt la sou tè a. Donk, m achte m tè. M pa ka ba w fè rekòt sou tè. Tande! M pa ka ba w fè rekòt sou tè. Mwen m konnen kraze m w ap kale m kòb mwen menm. W ap kale m kòb mwen menm, sa m konn nan resi tou. Sa m konn nan resi. E men e sitwayen fin ba l ou. Mesye! Sa m gade, sa m ap gade, fin ba l ou. E, e, eskize m wi, e bon. Gade sa pou mwen, m donn w papye tè, gade sa pou mwen. Ou mèt gade. E, je m pa bon. Depi fè, depi. Gade pou wè, èske w pa wè se yon papye tè kay notè ki siyen? M pa fè jijman konsa mwen menm. Kisa pou m gade? On papye tè, w ap wè se yon papye tè li ye. Papye tè sa ye mwen, silvouplè. Enben. Sa w wè gason m, sa w wè gason m? Notè de. Baliz a pè Kolo. De ti. Notè Richard, pwopriyetè. Wi, men li. Epi ti blan di konsa l pa vann tè a? Demerè. Et domicilié à Non! Ou pa bezwen fin pale, ou pa bezwen fin pale. Ou wè li? Ou pa bezwen fin pale. Ou wè li? Bon, mezanmi, gade pwoblèm mwen non, mesye. Pou m voye ti pitit la don lajan kay. Pou yo rele m la, yo di m yo kidnape pitit la. Gad nan kisa m tonbe nan Amerika, mesye. Men konpwès sou tèt mwen, vant mwen mare, m pa konn sa pou m fè. Bon, m ap rele yon zanmi m la pou ban m yon ide nan bagay sa. Bòs mwen! Kòman w ye la? Ah monchè, pwoblèm, pwoblèm sou pwoblèm. Sa k pase menm? Sa k pase menm? Monchè, ou konnen m voye ti pit la don lajan mwen. Epi, sa gen nenpòt de twa jou m pa janm wè l. M resevwa yon kout fil la, yo di se kidnape yo kidnape pitit la. Tèt chaje, tèt chaje. Kote w te voye l al pran lajan sa la? Monchè, m voye l al pran lajan nan men nèg, nèg kay la. Ou konprann? Nèg kay yo? Wi. Ah, nèg sa yo twò vivan mwen wi, ay nèg mwen. Non monchè, bon, atoulèka, gason m, anyen pa bon nan bouch mwen la. Konprès sou tèt, vant mare. Ah monchè, sa k pou rete pou m mouri a la, m poko wè l. Monchè, m konnen, m konnen, m konnen. Bagay yo, bagay yo pa bon pou nèg menm non la. Kwè e pa nèg kay yo k dwe fè sa? Non, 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 e pa nèg sa yo. Ah Nèg sa yo, m abitye fèmen nèg sa yo kay lontan, lontan. Nèg yo p ap fè yon bagay konsa. Ah, e sa w di, e sa w di. M wè nèg sa yo vivan. Paske m gen youn ki prete lajan nan men m la, m al lakay li, li ban m yon fo adrès, m al dèyè l, tout chache m chache l, m pa janm ka jwenn li. Ah men nèg sa yo, si w wè l fè sa, se kòb kay la l ap pran si l ta fè kòb pou l ban mwen. Se pa, nèg sa yo, bagay sa yo pa nan tèt nèg sa yo. Ah, ou renmen fè moun konfyans twòp. Non se pa konfyans non, paske ou konnen yon nèg pa konn fèmen kay lontan, e li toujou ap byen peye, ou konnen nèg la vin pèdi djòb li, bagay sa yo. Ah, ben e sa menm wi, e sa menm wi, lè moun nan pèdi djòb li a la, l ka fè kenenpòt aksyon. Ah, ou pa konnen, ah. Menm ke sa, men m pa met nan tèt mwen nèg sa yo. Nèg sa yo twò bon nèg, Anben, anben ok, kisa w ap fè menm? Kisa w ap fè? Anben kisa m ap fè la monchè, m rele w la, monchè m bezwen 150 mil dola prete. Monchè, m p ap ba w manti, e zanmi m ou ye. Monchè, m gon lajan la pou m te al fè yon afè. Anben, pa gen pwoblèm, m ap wè sa m te ka fè pou ou. Pou m ka libere timoun nan, paske ou konnen afè bagay sa yo, li tèt chaje, e ou konnen kòman vakabon ye, pou w konn sa m di w lan. Anben, monchè, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Mèsi anpil, monchè, m konte sou ou, tande. Dakò zanmi m, pa gen pwoblèm. Anben, oke. Alright. Note. An konsa ti blan vòlè? Jere m non, jere m non. Ou konnen lè nèg la pa konn li. Pase kote m nan boutik bò je. Non, m konnen w, m konnen w, m konnen w, m konnen nou, m konnen nou, pa gen pwoblèm. M konnen nou. Ok, ok frè m nan. Anpil love. Rasta ret rasta, tande. Ou tande frè m? An poko fè kòlè konsa ti blan vòlè. Kote m sot la ti blan di m konsa, ti blan di m konsa wi, li pa vann tè non. Kou ti blan te bezwen kase, se kou ti blan te bezwen kase. Mwen m pale w mòd moun sa yo, mòd nèg yo depòte sa yo. Ou pa nan lak moun sa yo, ou pa de zanmi a moun sa yo. Se moun yo depòte, se moun yo avè w ki de malere ansanm, se nou pou fè zanmi ansanm. Moun sa yo pa ran w. Talè ya bay yo bay Pè Kolo m pa rete non. Al regle sa w ap regle a, m lakay. Wi, pa gen pwoblèm, vandredi m ap ba w kòb la, tande. Dakò. Tande, paske m te di w tout tan gen vandredi, m dwe w. Tande! Bon, misye di m yon bagay la, mesye. Misye di m piga e nèg kay yo ki kidnape pitit la. Men m pa kwè e vre. M pa kwè e vre, paske nèg sa yo, m ap sèvi avè yo twò lontan, yo p ap fè yon bagay konsa. Men atoulèka, nan jou yo la, m pral dè kòb la nan men misye. Paske m gen pwoblèm, m bezwen kòb la. Si misye pa ta ban m kòb la, m ap met misye deyò. Sèt fwa si m ap met misye deyò. M pa gen anyen m ap fè pou misye, m ap mete l deyò. Avèk kouzen nan pou yo tou lè 2 ap bache bay manti nan lari a, yo byen konnen tou manti pa fon, m pap pran sa nan men Deka menm, Deka ap oblije remèt mwen kòb mwen, lap remèt mwen kòb mwen oh, m pa nan bagay sa mwen menm, tande bagay, yon lè kraze m oblije peye pou yo fè yo tirel, si l panse yo ka pran lajan m nan, ma peye, ma pito peye tirel pou l banm kòb mwen, li konn nan gang li avèk moun, li genlè konnen kòb fèt izin Amerika. Haan li pa konn anyen. Sal ko wè la. Li pou li vin bon sou mwen. Mwen menm a mal ka bon sou mwen. Dega pa gen pa gen dize sa nan tras li. Pa gen. Fyè! Ala koze mezanmi. Lè kraze, lè kraze. Wè mwen. Mesye, onè, lè kraze mesye. Ala bay cho mesye. Ala e. Mhm. Sa se Amerika, oh, mwen menm, ale, ki moun sa? A gen la kouzen. Oh, kouzen. A pou antre. A gen la. Kòman koze a ye? A w ap bouyi la menm. Monchè, monchè e bouyi m ap bouyi. Ou tande? Bouyi m ap bouyi. Son on ti po m sot achte la, m mete yon ti ragou. Ou konprann? Paske ou konnen lè n ap al fè malfektè nou nan lari a, fò nou met ti bagay nan vant an nou, ou konprann? Ah wi, ou p ap jwe. Ou p ap goute? Dè kraze m kouzen. Eh, li cho kouzen, li cho. Wè, sa k ap fèt la menm? Mwen se kote m vini la, m konnen. Kòman? E, e, di m non. Monchè, m rele misye, olye pou misye ta di m. Èske li di, e sa k pase? Èske l ap pot kòb la, li gentan pot kòb la? Olye pou misye ta di m l ap pot kòb la, se kòb la vin pran nan men m. Kòm depi misye vin nan kay la, kay la se kay misye li ye. Poukò, poukò, poukò? Talè, talè kouzen. Pale byen pou m konprann. M pa konprann sa w ap di a. Kòman? Ou te dwe l kòb kay la? Wi. Sa di, malgre nou di n ap al tiye tifi a, li pa di w anyen epi li pot lajan vini? Li pa, misye pa di m, misye pa di m anyen. E lè li vini, lè w tande li konn vin nan kay la, li nan tout basement lan, li nan tout kote pou gade si kay, ou konn sistèm isi, si kay pa kraze, si kay pa bagay. Mezanmi, mezanmi. Ah, mwen, kouzen, sa, si li vini, se pou kò. Enben sa n ap fè? N ap al mete yon lòt kote? Non, mwen menm, se ou menm ki konnen, mwen si mèt kay sa gen malè, pase polis, gon polis yo rele w, kòman yo rele la isit, sa pa jwèt. Enben men. Ou tande? Sa m ap fè, m ap rele misye, m ba l yon dènye presyon. Oh, FBI, si rele FBI pou nou la, kouzen, nou mele wi. Ah, mwen m pa nan cho pou, m pa nan cho non. Mwen m t ap fè di kou a avè w. Se ou ki te mete m nan kou. Mwen e malfektè m konn fè. Anyway, si i pa ban m, m te di 50 mil dola, si i pa gen 50 mil dola, m te di 100 mil dola. Wi. Si i pa gen 100 mil dola, m ap pran, m ap fè i ban m 50 mil dola. Ah ben se sa menm, ah M ap rele misye pou i ban m 50 mil dola. Ou pa pran bay, se sa. Non, monchè, m pa vle, se kounye a kè m sere la, pou fè. Kaka voye, kaka voye. Mwen m vin fè la, e ti vyann nan la m ap vin prepare la, apre de sa pou m ka konn sa pou m ay fè. Enben, enben degaje w, m prale. Men sa ou kwit non kouzen. Sa Li pa te, ou pa ka foure kiyè a nan bouch ou. Ah woy, li pa te bon. Non, li pa te bon. Li pa te bon. Men, cho kouzen. Enben kouzen mwen. Enben, men sa k ap fèt. Sa misye genyen an, Depi pou kounye a n ap fè bagay yo an bese triye, nou pa nan bese triye. Ou tande sa m di w? Sa vle di, jan bagay la ye a la, nou sou nan cho. Ou tande sa m di w? Sa vle di, si misye ta vin nan kay la la, li ta jwenn pitit la li kidnape la, l ap tou rele polis pou nou, paske polis isit gason m, kote w fè, Yo nan mouda w. Mwen menm m pa gen kote pou m al kache. M p ap ka vole al tonbe Ayiti paske m pa gen pwen pou sa. Ale, polis se yon poul yo ye, yo mete yon kòd nan pye w, kote w fè yo nan mouda w papa. Kouzen, si polis vin la, se ou k ap nan cho pou kò w. Enben, m ap degaje m la menm, m pral rele misye la pou. Mesye, lè nèg pa konn li mesye. Nèg sòt se evènman. Pa gen yon vye papye pou sòt. Kounya se papye tè kot. Men rasta sou mwen. Si m pa tchweze bay rasta, rasta vann mwen. M ta kraze m. Rasta ou vivan, m renmen sa. Gade. Peyi a pa bon, m prete w ti lajan nan men w. Ou te gentan vin dèyè l nan granmaten. Kote m ta. Mesye, mwen se bout la fè premye non mesye, twazyèm le bout la fè mesye. Ey, Pè Kolo, ban m pale avè w. Kòman w fè granmoun odasye konsa? Wi, wi fò m ta odasye! Kabrit a yo, kabrit a yo janbe nan patiraj an, yo kraze jaden m nan, wi fò m ta odasye! Wi fò m ta odasye! Mwen met kwa nan kou kabrit mwen yo, m bay fè bagay yo menm an pra pou m met nan kou yo, pou yo pa rantre nan jaden moun pase mwen menm. Antouka, m prese, m prese, di m sa w ap di a pou m ale, m prese! Kòman w fè W al fè dosye sou do m, konplo di, w achte tè nan men m. Mwen! Sa rele misye la pou l. Degaje w, degaje w, degaje w. Pou m fè koutay misye epi. Ou te dwe gentan fè sa deja. Si misye vin la jwenn polis, li jwenn pitit la kidnape la. Bon, pa ka kite mwen sèl, fò w la tou menn. Se ou ki te mete m nan, mwen m te di w sa deja, m pa t nan kidnape moun, se malfektè m konn fè Ayiti, vole sou do kay moun. Mwen menm, m te konn, m te konn, m te konn, m te konn, m te konn jwe, m te konn kidnape moun, kote m te konn fè sa? Enben ok, m ale menn, m pa sou manje la. Enben ok kouzen, ok. Mwen menm, y ap vin di m, ou konnen, sa degaje w frè m. Ok, ok, bon, kounye a la, m pral fin benyen, apre de sa, pou m vin manje. An avan, kouzen, degaje w, sa moun nan genyen, ou pran nan men. Mwen menm m pa nan cho pou ou. M ap vin nan cho pou ou, mwen menm, nan kay mwen, wè la, mwen gen pwen disparèt an, ou menm m poko fin ba w pwen an, ou konnen degaje w frè. Ou di an pami konsa, m vann nou kawo tè m nan ba. Mwen menm blan. E pa serye sa? Mwen menm ki blan. M gen lajan pou m achte tè an la blan. Bon se sa anpami di m. Mesye anpami ap vòlè. Men anpami ap vòlè. Oh ti blan! Kou sa anpami di. Jan anpami pale avè m nan. E pa pawòl l ap fè non, ou di l sa vre. Non vè kolo. Fò pa konsa monchè. Fò pa konsa. Jan anpami eksplike m nan, anpami p ap fè manti. Paske jan anpami pale m nan, ou fè l vre. E pa twò piti bagay pou fè. Ki moun? Ou menm. Monchè yon nannan. Mwen, kote m te gen lajan pou m te achte tè, pou m te achte tè an ladan?